Matin Débat, les grands points qui sont donc débattus à l'édition de ce mardi 31 mars 2020, à l'émission Matin Débat sur Radio Éclair 100.5, également sur toutes les stations de radio. Vous dans cette émission pour également au niveau de la diaspora haïtienne sur les pages officielles Matin Débat officiel. Haïti Santé, dossier coronavirus. Un défi pour les États-Unis d'Amérique. La tête du président Maduro mise à prix. Haïti Santé. Dossier coronavirus. Coronavirus, un défi pour les États-Unis d'Amérique. La tête du président Maduro mise à prix. Les analyses et commentaires de quelques minutes à l'émission Matin Débat. Haïti Santé, dossier coronavirus. Le sénateur Moïse Jean-Charles se positionne à Milo avec le support des gouvernements cubains et vénézuéliens. Les analyses et commentaires de quelques minutes à l'émission Matin Débat. Dossier coronavirus, le sénateur Moïse Jean-Charles se positionne à Milo avec le support des gouvernements cubains et vénézuéliens. Les analyses et commentaires de quelques minutes à l'émission Matin Débat. Dossier coronavirus, la communauté haïtienne aux États-Unis en particulier en difficulté. Dossier coronavirus, la communauté haïtienne aux États-Unis en particulier en difficulté. Les analyses et commentaires de quelques minutes à l'émission Matin Débat Culturel. On dit bonjour donc à Marie Dali Love Laguerre pour le bulletin d'information. Bonjour Dali. Byen di non, Louko. Byen di non. Love Marie Dali Laguerre. Bonjou Louko. Mardi 31 mas 2020, zanmi fidèl branche, kèlkeswa kote ou konekte, bonjou, bonswa e byenvini nan dezyèm sòti bilten nou pou semèn nan. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite nasyonal lan. Jiska yè, 15 moun konfime pa viris kowona sou teritwa nasyonal lan, ladann 10 nan depatman Lwès lan. Pami yo, 8 gason, 7 fanm, 127 tès efektye, 112 negatif. Anviwon 433 moun an karantèn lakay yo, 12 moun an karantèn enstitisyonèl. Antouka, se dènye bilan minis sante piblik lan, Marie Greta Roy Clément detaye pou nou e fè konnen divès dispozisyon ki pran bò kote otorite sanitè yo pou fè fas ak pandemi kowona. Lòt enfòmasyon, gouvènman ayisyen an kòmande nan men yon firm chinwaz yon lo materyèl pou 18 milyon dola ameriken nan optik pou fè fas ak pandemi an ki plane sou tèt nou. Lo materyèl sa yo gen ladann 100 respiratè, 1500 kabann lopital, 300 000 blouz sterilize, 2,5 milyon dola gan, 200 000 mas. Selon premye minis Jouthe, materyèl sa yo ap nan peyi an blòk 10 avril k ap vini la. Antretan, plizyè pèsona e pèsonèl nan lopital prive kou piblik nan zòn metwopolitèn nan pa t kache enkyetid yo ak gwo laperèz depi aprè premye ka kovid 19 lan ki idantifye nan peyi an. Selon pèsonèl nan lopital sa a, y ap travay nan gwo kè kase paske selon yo menm pa gen ekipman ki adapte nan lopital yo, san konte yo pa resevwa okenn fòmasyon nan men MSPP selon sa yo fè konnen. Antretan, Didier Hérold Louis ki se direktè Sant Anbilansye Nasyonal anonse popilasyon sant anbilansye an dispoze bon jan materyèl pou pran an chaj tout moun ki ta enfekte pa viris kovid 19 lan, pandan li fè konnen kreyasyon yon selil espesyal k ap gen ladann enfimyè, sekouris ak chofè. Nan sans sa, responsab lan fè konnen sekou gen anviwon 44 a 50 moun nan chak depatman ki mobilize pou travay sila. E pou n fini, nan yon nòt ki pibliye, Fanmi Lavalas denonse avèk fèmte atak bandi ak zam ta fè dimanch swa nan rezidans prive yon manm egzekitif Pacha Vorbe. Pati Fanmi Lavalas lan pote solidarite l bay Pacha Vorbe ak tout moun ki ta viktim de zak ensekirite an k ap taye banda depi kèk tan nan peyi an. Nan menm sans sa, pati Fanmi Lavalas lan te tou pwofite touche yon mo solidarite bay pèp ayisyen k ap fè fas ak pandemi sa ki plane sou tèt nou. Zanmi fidèl branche, se la nou mete yon bout ak bilten nou pou jodi an. Randevou demen ak Samantha Saint-Armand pou yon lòt bilten parèy. Babay tout moun.